Eskize, sista. Kòman w ye, madanm? M anfòm wi, e pa m pa janm wè w. Pitit, ou konnen m la, pitit, m pa fè wout kote m kwaze avè w. Kòman w ye menm, madanm? M la wi, e ou menm? M ap chache w nan tout peyi a, pitit. Sa k gen la? Zen m gen pou ou konsa, pitit. Vin ban m zen, vin ban m zen. Vin ban m zen, pitit. Sa k pase menm? Pitit, zen. Ou konn tande m gen zen pou ou, pitit, anfen. Ban m zen, ban m zen. Ou sonje Gary? Enhen. Ou sonje Gary? Nou sonje Gary. Gary te nan lekòl la, wi. Ou sonje l t ap koze avè m? M pa t janm vle renmen avè l. Li pa di m renmen a Gary. Oh, monchè. M kwaze ak Gary, pitit. M ba l nimewo telefòn mwen. M kase randevou ak Gary, pitit mwen. Men zen. Zen sou. M gentan fout Gary bil sou bil. Oh, hey, pitit. Pa serye. Anfen. M gentan takse l lajan, li gentan ban m kòb, pitit mwen. Gary ba w kòb. Ou konn jòj. Li ta manje. Ey, nou fidèl. Sa vle di ke dat m e pa dat mwen kanpe dèyè a la m ap tande nou la non. M rekonèt ou mesye. Kòman ou rekonèt mwen an? Dat mwen kanpe dèyè a la m ap tande nou. E pa ou menm? Mesye ap pale avè moun konsa. E pa ou menm ti Fidèl? Epi m tande n ap pale de Gary la, sa vle di m gentan pran kòb nan men Gary? Oh, gade m, ou rekonèt mwen mesye. Hey, pawòl la gaye. Gade figi m. Pawòl la gaye. Mwen menm mwen konnen avèk lang mwen. M ka kraze tout peyi a nèt, m ap fè pawòl la rive tout kote. Mè wi. Pa okipe lang sèpèt lang grisèt la. Bon m ale, pawòl la nan men nou, m ale. Nou n ap tande sa k ap gen nan zòn nan. M ap pibliye pawòl sa nan tout peyi a, e konsa ye, tifi Fidèl. Gade, gade lè l nan. Gade yon tenten woz, m sezi, kote tenten. Hey! Mwen menm, jan m konnen m anraje ap lang mwen, m konnen tout kote m ap pase m ap lage pawòl sa. Sa vle di, Jessica, li gentan pran lajan nan men Gary. Bon, m ap pibliye pawòl sa nan tout peyi a. Bon, menm mikwofòn m pral prete pou m pibliye l. M ale. Sezi, kote tintin sa soti la? Mwen m pi sezi ke w. Mwen m panse w rekonèt mesye. M pa rekonèt mouche a. Ou wè gwosè zago lang sèpèt lang grisèt la. M pa rekonèt mouche a non. M poko janm sezi ke w. Antoulèka m sezi. Mouche a gentan konnen m pa tifi Fidèl, m sesi, m se lòt bò. M sezi wi. Antouka pitit, n ap pale tande. Dakò cheri a. M ap rele w pou m ba w zen an. Epi nenpòt sa k tonbe nan men m, m ap jere w tande. Paske w konnen m ap file Gary byen wi. N ap pale madanm. M ale.